Patrick, bonswa direktris Paul e direktè David e OGD, e bonswa tout, e bonswa direktris komès la ki te pase, e mwen salye tout jounalis ki prezan la aprèmidi a, e medya an liy, televize, ekrit e pale. E se yon plezi pou nou ansanm aprèmidi a nan meri a, kòm dabitid, e paske meri a pa janm inyore près la, paske nou konnen se avèk près la travay n ap fè a ap rive sou popilasyon an. E komemorasyon batay Vètyè a, se jis pou nou raple nou istwa nou, paske nou pa bliye kisa Vètyè reprezante pou nou. Chak Ayisyen konnen Vètyè se rasin rezistans, se rasin libète, e sa vle di, si yon pèp inyore istwa li, li p ap kapab gen nanm, li p ap kapab gen vi. E se nan optik sa a, non sèlman nou reyini pou nou bay konferans lan avèk tout antite ki la sou tab la pou pale de kisa yo menm yo genyen nan yo gen pou fè nan wikenn 18 novanm lan, epi ansanm de pwojè meri a te genyen tou, kisa k ap fèt nan yo. E se konsa mwen swete nou bòn patisipasyon e deja bòn fèt. Bonsoir, monsieur la mairesse, monsieur le directeur de la culture, madame la directrice de la jeunesse et des sports, madame la directrice du ministère du tourisme, monsieur le responsable des activités sociales et de l'OGDNH, ici présent. Nou salye tout moun ki jounalis ki la, e fanm tankou gason, ki vin patisipe nan konferans sa nou rele yon konferans de kowòdinasyon e de senkronizasyon. Paske nou menm nan nivo minisipalite a, Vètyè ki se nan komin Kap Ayisyen ke ye, nou gen responsabilite antanke enstitisyon pou n asire ke pou sa Vètyè reprezante pou nou menm, nou gen yon fason, gen yon manyè pou ke 220 an, sitou ke 2023, e n ap kite direktè kilti a pale de sa, ke ministè lakilti e ministè de ledikasyon nasyonal deklare ane sa a se ane patrimwàn. E jan nou konnen an, Vètyè se yon patrimwàn. E se pa kenpòt patrimwàn. E se sa k fè ke nou wè tout moun sa yo la a, e yo chak gen yon wòl ke yo dwe jwe nan kesyon selebrasyon 220 anivèsè Vètyè la. E li te enpòtan pou ke nou gen dè operatè prive ki gen dè aktivite ke, ki se dè patenè ke meri a, se sa k fè ke OGDNH la, ke jeneralman nou fè dè aktivite avèk yo, e yo gen aktivite tou y ap fè e 18 la. Ministè di Touris gen aktivite tou y ap fè, e ministè jenès e spò, meri a, e diferan enstitisyon konsène pa sa. Mentnan, delegasyon tou gen aktivite pa l tou, paske nou vle klè, e nan dènye rankont ke meri a te gen avèk otorite o pli wo nivo nan gouvèneman an, chak moun sa yo, chak enstitisyon gen yon responsabilite. E mentnan, pou evite ke gon kakofoni ki fèt, pou evite ke gon chak moun ap fè yon ti bagay on kwen, nou te di ke fò nou gade ansanm kisa entèl ap fè pou nou evite ke kakofoni sa. Se sa k fè ke nou travay ansanm nan komin nan, kilti, touris, spò, tout moun sa yo, nou di ke pou nou gade, nou ta gon plan daktivite komen ki pèmèt ke lè yon moun ap gade, konnen si l ap vin Okap, li konnen ke OGDNH men sa l ap fè kòm aktivite, men sa ministè di touris genyen, men sa meri ap fè, men sa kilti ap fè, men sa spò ap fè. E jan nou di la, se yon konferans de senkronizasyon e de kowòdinasyon. Kòm nou menm kòm chèf komin nan, nou pa chèf direktè oubyen direksyon yo, men nou la pou nou travay ansanm, pou nou kolabore ansanm pou ke nou mete komin nan an valè. E nou panse ke se wòl sa a, e wòl konferans lan e jodi a. E se sa k fè ke n ap pèmèt ke chak aktè yo plizoumwen pa rapò a enstitisyon oubyen pou meri yo, men meri a jiska dat poko resevwa yon bagay. Men kòm jeneralman chak ane meri a toujou fè dè aktivite pou Vètyè, e meri a toujou fè menm bagay la, n ap kontinye fè sa a, an atandan ke sa ki pwomèt, sa yo di k ap vini an, kapab pèmèt ke nou jere oubyen nou peye dèt ke nou genyen pou sa. Sa fè ke nou vle klè, mwen panse ke yon kesyon pral vini kanmenm, e pa rapò a bidjè, èske nou gen yon bidjè? Wi, pa rapò a sa ke yo te di. Meri Kap Ayisyen nan reyinyon ke nou te genyen an, yo te di ke y ap ba Kap Ayisyen yon montan de 8 milyon de goud pou. pou fè sa nou gen pou nou fè. Bagay. Mentnan, si nou panse ke kesyon an deja ap vini, men jan nou di la ke 8 milyon de goud sa poko vini, men kòm nou genyen, nou jeneralman toujou fè sa nou gen pou nou fè yo, nou fè yo, e an retou pou ke nou pran responsablite pa nou. E m panse ke m te fè ti presizyon an tou pa rapò a si gen de kesyon k ap vini sou kesyon bidjè, èske gen kòb, èske pa gen kòb. Nou di te klè pou tout moun, se pa yon sekrè, se lajan Leta. Tout moun dwe konnen, li dwe piblik. Yo anonse ke y ap ba meri a 8 milyon de goud pou fè aktivite. Evidaman, kòm nou konnen nou wè eta vil la, nou gen yon priyorite sou netwayaj kòm aktivite, e se depi lendi nou gen de konpayi k ap travay pou nou menm. Priyorite nou, se youn nan priyorite ke nou genyen, se pwòpte vil la pa rapò a jan vil la ye nan, kèlkeswa lèt A, kèlkeswa site yo, paske se youn nan priyorite ke meri a genyen pa rapò a sa pou fasilite. E n ap pèmèt ke ministè kilti, ministè touris, ministè kilti ou ka anonse yon bagay. Alò, mèsi Majistra, e mwen salye w, an menm tan mwen salye merès lan, e direktris minis lan ki akote mwen, direktris ministè di touris, direktris spò, epi responsab OGDRH, mesye Yvon, e zanmi frè nou. Mwen salye nou tout, e tout kamarad près yo ki la, près televize, an liy, e tradisyonèl, radyo. Mwen salye chak grenn moun e de manyè distenk. Fò m di ke 220 an Vètyè, se enpòtan pou chak grenn Ayisyen, paske se komemorasyon e yonn nan patrimwàn ki fè nou sa nou ye jodi. E se gras a batay sa a ki fè ke nou ka di nou se yon pèp, e gras a viktwa sa a ki ka fè nou di ke nou souvren. Donk, komemorasyon e nan men nan men avèk meri an, nou toujou asire nou ke si pa gen de twoub politik, ke li respekte. E se nan sans sa a ki fè ke minis de tutèl nou, minis Emmelie Prophète, te pran desizyon, men nan men avèk meri an, avèk ISPAN tou, pou te kapab deja kòmanse fè dè entèvansyon sou sit yo. N ap pale de Vètyè, n ap pale de Baryè Boutèy, e ki yo menm fè konèks dayè ki enpòtan nan kad jesyon patrimwàn, nan kad jesyon vil la tou, pa rapò a estanda ke yo dwe genyen. Donk, mizapa petèt festivite kiltirèl ki kapab genyen e ki fèt sou tout souzantandi pa rapò a pwomès ki fèt yo. Donk, deja ministè lan li pran a kè e n ta kapab di selebrasyon sa nan mete disponib enjenyè ISPAN yo, e pou m pa di ISPAN menm, pou fasilite ke gen de entèvansyon ki fèt otou de moniman yo. E an menm tan, nou ap felisite e remèsye lameri ki li menm pèmèt ke nou kapab fè ti pale sa avèk nou, ki pran a kè tou aktivite sa yo, oubyen komemorasyon sa yo, paske san, m ta kapab di, dinamis yo, petèt ke jodi a nou pa ta ka pale de selebrasyon oubyen komemorasyon, e pa aksyon ke y ap mennen deja nan kòmanse netwaye vil. Donk, an gwo se sa, si gen de kesyon, e pi devan, n ap reponn yo. Mèsi bokou. E m ap salye chak grenn kòlèg ki sou live la avèk nou. Les membres de la presse parlée, écrite et en ligne, mwen salye nou. Mwen menm se Amande Darline Jean Baptiste, direktris depatmantal Nò, Ministè Jenès, Spò avèk Aksyon Sivik. Nan kad aktivite sa kote nou pral komemore 220 ane batay de Vètyè la, e nou menm nan ministè la, nou gen pou nou entèvni nan kad dekorasyon avèk jeu. Se sa k fè ke nou swiv kòman jenès la ap reyaji, kòman yo konprann batay la e kisa nou kapab fè pou nou avanse nan menm ide ke ansyen e zansèt nou yo te genyen deja. Se sa k fè ke nou gen yon mobil k ap demen, apati de demen, si Dieu veut, apati de 8 è nan maten, k ap pase nan tout vil la e zòn avwazinant yo, k ap gen pou pase powèm Apothéose de Vertières, ki ekri pa pwofesè Jean Claude Vixamar. Epi nou gen des jeux, nou gen demen si Dye ve egalman, m envite chak grenn moun ki la. Nou gen yon jounen pòt ouvèt k ap fèt Gran Pre apati de 10 è nan maten pou jiska 4 è. Ap genyen des danses, ap genyen des shows, ap genyen des primes egalman. Epi nou gen yon match de gala nan kad sa yo. Tout aktivite sa yo ke nou menm nan MJSAC n ap fè pou nou rive sou komemorasyon 220 tan, se avèk des sensibilisations. M panse ke se nan sans sa ke nan lide pou tèt ansanm pou n avanse nou pral fè l. Dè bandwòl, nou gen dè slogan tou ke nou te retni nan biwo a. Ap gen yon konferans ki se Vètyè se egzanp tèt ansanm. Match de gala a gen yon bandwòl ki ap di ke Soyons fiers et reconnaissants envers nos soldats indigènes. Pou plas e pou nou, lè n ap ale sou sit la, nou gen des accompagnateurs ki la deja. Ce sont des personnes, des employés du ministère. Yo pral pale avèk timoun yo sou, pou kapab pataje opinyon yo sou Vètyè, se egzanp lit ansanm nan tèt ansanm. Se nan sans sa ke ministè la kapab entèveni. Se sa nou kapab fè pou ane a, m panse lòt ane a ap gen yon fèt k ap pou 221 an k ap pli grandyoz e a k ap gen yon pi bèl planifikasyon egalman. Dakò, si gen yon kesyon mwen disponib byen si aprè. Dakò, mèsi bokou. Merci beaucoup, madame la directrice, et merci le directeur, monsieur le directeur. Maintenant, on va enchaîner avec la OGDRH avant. OGDRH, se yon operatè prive ki se yon ofis di tourism nan ki ka fè pwomosyon pou destinasyon Nò, e ki pèmèt ke yo toujou fè evènman nan okazyon dat sa yo, yo pa janm rate dat yo. E se yon patnè si de meri a. M panse ke yo gen evènman tou. De meri a, de ministè, de titèl a yo se ministè tourism, paske mwen di ki sa, yo fè raple m. E m ap pèmèt ke Richard ki la pou patisipe la, pou bay egzakteman, envite tou, m konnen yo gen konkou, yo gen bagay, y ap envite, yo ka pwofite pou envite jèn pou patisipe nan konkou la. E mwen menm m pa twò fò nan pale nan mikwo. Se pale nan mikwo la jodi a. E m ap felisite lameri Okap ki fè yon gwo travay paske nou pa t ap atann t ap gen yon konferans de près ki t ap fèt sou Vètyè jodi a. E majistra, konpliman. E kisa OGDNH ap fè pou Vètyè pou selebre 220 tan sa a? Depi kèlke tan, OGD antre nan òganize dè aktivite pou fè kisa? Pou fè dè sa nou rele yon miz an touris otou de sètèn dat istorik. Ke dè dat ki mande komemorasyon, sètadi lanmò Kristòf pa egzanp, lanmò Desalin, sa se dè komemorasyon. Ke dè dat ki mande dè selebrasyon kòm Vètyè, OGDNH toujou prezan pou fè sa. Nou te fè sa 7 avril, nou te fè sa 17 me, nou sot fè sa pou 8 oktòb, men nou pral fè sa ankò pou 18 novanm. Kisa nou pral fè 18 novanm? Majistra, mwen antre nan sa deja? Wi, ou mèt ale, ou mèt ale. E tout moun ki la konnen OGDNH se yon enstitisyon k ap travay pou fè pwomosyon pou le touris. Poukisa nou fè sa? Si gen aktivite k ap fèt, aktivite a pase kòm alòdinè, sa p ap fè nou plezi. Nou genyen 18 novanm, nou gen 2 aktivite nou pral fè. Se aktivite yon konkou de pozòl ke n ap fè pou timoun lakay frè, lakay mè, tout lekòl nèt, pou timoun 10 a 16 an. Nou gen de prim ke n ap bay pou sa. Konkou sa nou te prevwa pou nou te fè l samdi, men sou konsèy de kèlke zène, nou fè, n ap fè l nou fè l dimanch. Dimanch si Dye ve, apati de 11 è, n ap envite tout paran, tout timoun vin devan OGDNH, sètadi nan ri 18 Ès la, pou nou kapab swiv konkou pozòl sa. Jeneralman, pozòl yo nou te konn jwe lontan mwen menm, se dè edifis etranje, dè pèsonaj etranje, se dè mit etranje ke nou te konn jwe. Men depi kèlke tan, gras a OGDNH, nou gen o nivo de biwo a dè pozòl ki mete an valè dè pèsonaj istorik e dè moniman istorik. Donk, si gen dè moun ki bezwen achte dè pozòl pou kapab fè timoun a yo egzèse, fè yon ti antrènman pou yo kapab vin nan konkou la. Pou yo ka vin, paske nou gen anpil prim n ap bay. Prim yo se 50 000 goud, 30 000 goud, 20 000 goud, plis dè twofe, dè meday ke n ap bay pou konkou sa. Imedyatman aprè konkou sa, nou pral genyen yon pati kiltirèl. Pati kiltirèl sa, se toujou atis ayisyen, ap gen dè chan patriyotik ki pral genyen, pral gen dè powèm, pral gen dè sitasyon ki fèt otou de Vètyè. Donk se de gwo evènman sa yo ke n ap fè pou n kapab selebre kòmsadwèt, kòmsadwatèt, Viktwa ke ansèt nou yo te ranpòte sou pi gwo lame ki te gen nan moman sa a, lè sa nou te arive pimen yo, nou pa t gen gwo zam, men nou te pimen yo kanmenm. Men sa n ap fè la a, nou p ap fè l sèl. Tout sa OGDNH ap fè, si pa gen apui ministè touris, si pa gen apui ministè kilti, li pa ka fèt. Se pa vre, Nestor? Pafètman. M pa sou mikwo. M salye Merès la, Maïssa Patrick, e mesye Charles de l'OGDNH, epi avèk direktè e direktris ki la ansanm avèk nou. E laprès pale, ekrit e an liy. E mèsi paske nou vini. E se yon plezi pou nou menm, aprèmidi an, pou nou kapab la, pou nou kapab patisipe nan preparasyon e aktivite 18 novanm. Ki 18 novanm, se li ki ba nou istwa nou kòm pèp, ki fè ke si jodi an nou rive nou lib, malgre tout peripesi, tout sa ki gen, se gras a 18 novanm lan. E m panse ke laprès nan moman sa a kapab ede nou a sansibilize pèp la pou yo omwen pran yon ti konsyans. Paske gon seri de bagay k ap fèt la nan vil la, se paske moun yo pa pran konsyans, yo pa gen moun pale avè yo vrèman ki fè ke yo ap fè sa yo ap fè a, menm jenès yo, paske fò yo kapab genyen ansyen yo kòm modèl. Nan aktivite k ap fèt nan okazyon 18 novanm lan, e ministè di touris li menm, kòm chak moun gen yon aktivite, e sa ke nou menm nou chwazi, se Se kapitènri an, se kapitènri an, se la maison du tourisme ki sou boulevard la, nan rue 24 la, e ki nan yon piteux eta. Se li menm ke nou pral fè aksyon sou li, epi avèk yon defile ke nou pral fè sou boulevard la. Nou pa kab fè plis, se jis sa ke nou kapab fè, paske e kapitènri an gen priyorite pou nou, paske li pa bèl jan l ye a, li pa bèl nan figi moun k ap gade l. Mèsi bokou. M a dispozisyon nou. Ok, mèsi madam la directrice du tourisme et mesye Guichard de l'OGDNH. Nou nan yon moman nou fè rawonn nan, chak moun yo bay sa yo gen pou fè kòm aktivite, paske jan n te di a, se ke Vètyè la konsène tout moun. Li konsène tout enstitisyon yo, li konsène meri a kòm chèf komin nan, ki la pou fè koezyon, pou evite ke chak moun ap fè ti bagay pa yo. Paske jodi a nou menm nan nivo minisipalite a, sa nou priyorize, nou priyorize mizankomen. Paske nou la pou nou travay ak tout moun, nou pa konn jwèt politik n ap fè konsa pou fè on gwoup pou on lòt gwoup. Nou travay avèk tout direksyon depatmantal pou n diskite avèk yo, pou n gade pwoblèm yo ansanm, pote solisyon. Se vre ke tout pa reponn, men nou menm nou fè de notre mieux pou pèmèt ke koezyon sa a, viv ansanm sa a, egziste antre meri a e diferan direksyon depatmantal. Nan sans sa a, nou pral ouvè a laprès, nou panse kanmenm gen bagay ki di, gen dè kesyon, e gen enfòmasyon ke petèt ke jounalis yo bezwen ke petèt ki pa di la a, e nou ouvè. Sèl sa n ka di an tèm de presizyon pa rapò a direktè depatmantal kilti a, se sou Vètyè a, e s on pwojè k ap fèt an 2 faz. S on pwojè k ap fèt an 2 faz, e m panse ke se pa yon bagay k ap gentan fini. Nou vizite, nou wè Vètyè a tou, nou wè ke mentnan, li ta sipoze fini petèt jis nan fen desanm, kote ke Jan nou di a, nou menm nan nivo minisipalite a, avèk diferan aktè, keseswa kilti, touris e ot, nou te tyen ke 70 an aprè, kote ke se lè sa moniman yo te erije sou sa nou rele Vètyè la, zòn nan, espas la, ke 70 an aprè ke minisipalite a nan diskisyon, nan echanj avèk diferan aktè, nou te travay sou yon pwojè avèk ISPAN pou ke dezòmè Vètyè fèmen. E meri a te pran sa a kè, e menm jan tankou direktè a te di, gen de bagay ki konèks, gen de relasyon, e Baryè Boutèy e Vètyè gen yon relasyon istorikman ki konèks. Pa gen youn san lòt, paske aprè 18 novanm, Desalin avèk tout gwoup la te rantre nan vil la, e se Baryè Boutèy la ki te la. Evidaman, pa t gen twa boutèy, te gen de, bon, pa boutèy, nou di boutèy, bon, se zòn nan ki, anfèt, pa boutèy, e sa nou rele Gerit yo, anfèt. Te gen de, e yo vin ajoute yon twazyèm, e ki vin fè ke ou gen yon antre, yon sòti. Mentnan, e nou menm nan valè sa a, nou ba li dimansyon. E m panse ke sa fè nou te fè ti presizyon anplis pa rapò a direktè kilti la, ke se pa pwojè a sa, men ISPAN, ki pa la, direktè li, ki gen yon vizyon bokou pli laj sou tout espas Bega a. Paske m espere ke meri a ap fè yon konferans, ap fè yon pwojeksyon sou gwo pwojè Vètyè la. Menm jan tou, Baryè Boutèy la, meri a kòmanse ap diskite, yè a menm, meri a te gen yon diskisyon avèk Bank Mondyal, n ap chèche fon pou pèmèt ke pwojè nou te wè sou rezo yo ta tounen yon reyalite. Ti sa nou wè sot fèt la a, nou konnen yo t ap joure meri a, yo joure majistra Rivoz tanzantan, yo di nou salòp, paske baryè a, kòmsi se nou menm ki te fè baryè a, san ke moun nan pa konnen ke li gon prensip. Se vre, se nan komin nan ke l ye, men tout sa k patrimwàn, se ISPAN ki gen dwa fè entèvansyon sou li. Meri a ka chèche kòb la, se ke nou fè. Ou wè sa m di w, men meri a pa gen pouvwa. Menm jan kiraj yo, se TPTC ki dwe fè yo. Lè w wè kannal yo plen, y ap rele nou pou chanpen. Men se TPTC pou yo rele pou chanpen. Nou ka bay yon kout men, nou ka chache gaz ede, men fòk TPTC fè kiraj. Se pa meri a, se pa gen materyèl pou sa. Èske w konprann? Men tout lajounen y ap rele meri a, ap di majistra sesi, men chak m wè videyo sou rezo k ap di. Men tout kannal yo, kanivo yo, se TPTC, se pa meri a. Sa vle di ke m vle ke nou pwofite de sa pou n fè ti enfòmasyon sa pase, pou n enfòme moun yo. Wi, nou gon dwa, se responsablite pa meri a kòm chèf komin nan, men nou pa yon chèf yon direktè, nou pa yon chèf yon direktris, men nou ka kolabore ansanm pou n bay yon meyè vizaj sou lapati. Twazyèm bagay ke m ka di tou, nou menm nan nivo minisipalite a, deja ke desanm nan ap rive, e n ap bay enfòmasyon e la a, ke, paske nou konnen jodi a Kap Ayisyen se yon destinasyon, e se yonn nan vil la pou vizite tout peyi. Gen prèske 5 a 6 bon, tout otèl nou te ka di nan vil la, nou konnen deja full deja pou le mwa de desanm. Sa vle di ke de, nou konnen ke se anpil moun pa ka al Sendomeng. Anpil moun pa gen viza tou, paske anbasad fèmen. Gen anpil moun ki ta anvi pati, pa ka pati. Sèl chwa ke yo genyen jodi a, se yo pa ka ret Pòtoprens non pli, nan jungle la. Referans lan se Kap Ayisyen, e n espere ke nou tout ki la kòm jounalis, ede nou, ede minisipalite a. Nou konnen n ap pral di vil la sa vann ap vann la, men yo resevwa, nou kapab ede meri a nan sansibilize moun yo pou kenbe vil la pwòp, fè yo pentire kanal yo, paske se mè a ki gen pentire dlo, m pa konnen. Men mentnan, sa yo se de bagay m panse ke laprès, nan dè emisyon, kapab ede meri a pou vann yon lòt imaj, paske jan n di l la, m te pwofite di sa ke vil la pral chaje anpil moun apati de desanm. E nou responsab. E amelyore kondisyon moun yo ap jete fatra toupatou nan lari yo. Bèno se yon patenarya Meri Kap Ayisyen avèk byen pou nou jere kesyon fatra. E n ap gen pou nou mete plizyè lòt, men e nou konnen pou n fè sa yo, pou n fè sansibilizasyon yo, pou popilasyon an konprann, pou yo patisipe, fòk yo okouran. Paske nou sonje inisyativ sa te pran deja, men kote yo te brile bèn yo, brile fatra, e lè moun yo jete fatra yo, nou konnen yo jete tout bagay nan poubèl yo. E si nou gade menm sou plas katedral la, la pafwa le maten, w ap wè gen de moun ki vin ak sak fatra ki depoze sou plas la. E se yon batay o kotidyen, non sèlman n ap goumen ak moun k ap jete fatra, men n ap goumen avèk machann tou. Paske plas la la, se sèl li ki rete avèk boulva. Nou pa ka kite machann anvayi. E se sa ki fè, nou mande sekirite meri a pou yo fè yon travay san kanpe pou yo pa kite machann, machann soulye, machann diri, kèlkanswa machann nan vin sou plas katedral la. E nou mande patisipasyon nou kòm près, kòm dabitid, pou nou ede meri a pou fè travay la, paske li pa fasil. Konsènan e lajan, m konnen n ap pral mande, majistra la pale de sa deja, se pwomès ki fèt, poko gen lajan ki disponib pou aktivite e nou prevwa pou 18 novanm. E nou menm, n ap la, kòm dabitid, ap gen Te Deum, ap gen depozisyon jèb de flè Vètyè, aprè se Te Deum nan. E kòm nou konnen tou, gen lòt bagay ki anonse sou vil la, non sèlman e move tan, men gen lòt bagay ki planifye, paske nou tout se Ayisyen, nou tout gen dwa. E nou menm, aprè Te Deum nan, e malerezman, e nou ka pa gen lòt aktivite. Men sè si ap gen aktivite kiltirèl an dimanch avèk dè bann a pye, e dè DJ, e genyen veye patriyotik tou k ap fèt nan sit Vètyè la kòm dabitid. E komite a deja mobilize, yo planifye avèk majistra Patrick deja. Kounye a, y ap tann majistra Patrick pou bay kòb la pou yo kapab avanse. E tout lòt aktivite k ap gen pou fèt yo, nou konnen se lajan pou ki genyen pou yo fèt. E menm bidjè meri a poko genyen, sa vle di pa gen moun k ap prete nou paske nou dwe nou poko peye, men fòk nou di tout moun yo mèt pran pasyans, n ap peye paske Leta pa konn pa peye. Mèsi. E mwen mèt Nelson. Mèsi, madam la mè. N ap gen depozisyon jèb de flè avan Te Deum nan, e a 8 è, e aprè depozisyon jèb de flè ap gen Te Deum. E nou soti sa. Pa yon presyon, non? Pa yon presyon? Milien, eskize, Milien. Bonswa tout moun, non pa m se Hervé Milien, mwen travay pou Scoop FM. Majistra, on dirè ke m pa wè reprezantan EDH avèk mwen. Bon, m pa konnen, bò kote pa lapolis, ki dispozisyon nou pran pou nou kapab garanti jounen sila? Mèsi. Bon, mèsi. Ou konnen, jan m te di a, chak enstitisyon yo, yo otonòm. Men, nan reyinyon n te genyen avèk tout moun, DCPA, sètadi direktè santral o nivo lapolis administrativ, se li ki te patisipe pou lapolis nan reyinyon an. Men nòmalman, lapolis, jan n di a tou, te gen pwomès tou pou le Nò an tèm de bidjè pou yo kapab jere aktivite pandan peryòd la. Sa vle di ke yo okouran, yo gen yon plan de sekirite ke yo te pwopoze nan nivo reyinyon an. M panse ke malerezman direktè a pa la, men kanmenm yo gen, y ap pran tout dispozisyon, y ap nan Te Deum, y ap nan depo jete o pye dè moniman. M panse ke y ap patisipe nòmalman. Mentnan, pou EDH, bon, bon, li pa la, li jis pa la. Mentnan, èske se kouran w ta pral mande l? Meri a konnen, jan n te di la, enfòmasyon sa se direktè a dirèkteman ke m panse n ka poze, kilè ap gen kouran, kilè p ap gen kouran, e kilè ap voye gaz, kilè pa gen gaz. Bon, sa se, nou pa vle antre nan, jan n di a, se pa, meri a pa nan polemik, pa nan goumen avèk kenn direksyon depatmantal. Sa fò n klè sou sa. Nou gen yon djòb de senkronizasyon e de kowòdinasyon. N ap pèmèt ke nou rankontre ansanm, nou diskite ansanm pou n rezoud pwoblèm Okap. Mentnan sa ka rive, èske pwoblèm nan depann de direktè Okap la? Oubyen èske li depann pi wo? Sa, se pa nou panse ke nou menm tou, kòm meri, nou chaje ak pwoblèm avèk Pòtoprens. Mentnan, se yon batay ki dwe fèt pou ke peyi a tou divize jan w wè Christophe te fè la, si se sa n ap fè, ann fè yon fwa. Bonswa tout moun, non pa m se Nidimanta Vegani, reprezantan radyo Maxima. Alò, mwen kesyon pa m nan se konsènan sitou fatra yo, paske mwen menm konn temwen, lamèri konn fin pase kounya la, yo ranmase fatra, ann pran egzanp nan ri 9 L la. Nou sot pase sou li. Paske se responsablite chak sitwayen. Se responsablite chak moun. O nivo.